M pran yon kamyonèt, li vin depoze m la avèk materyèl yo. Lè m rive, m bliye salye timoun, mwen bliye salye madanm, m jis rantre. Lè m rive, men byeneme, ou pral tande koze wi. M reouvri bwat yo ankò, m ap gade materyèl yo. Kote m kouche a, ou konn sa m fè? M leve tout materyèl yo, m mete yo anba zorye a. M fè nwit lan, m kouche sou yo. Tanzantan lannuit lan, m ap gade. Tanzantan, m ap gade. Tanzantan, m ap gade. Men byeneme, se gwo koze. Se gwo koze. Epi, rapid, mwen kontakte yon zanmi m, epi m di l, materyèl yo vini, li di m ap mennen w nan Konatel, nan yon radyo. Sa te vrèman lèd. Wont lan te vrèman makawon. Epi, m te di Bondye, pa kite m pran wont ankò. Paske, on premye kote m pran wont, on dezyèm kote m pran wont, on twazyèm kote m pran wont. E wont sa yo, poukisa ke m te pran yo, se paske, nan jan ke mesye yo dakò pou yo bwase lajan an, donk mwen preche kont sa. Donk pawòl lan pa fè mèt radyo sa yo byen. Donk yo te chwazi frape m fò. M te di Bondye, si ou vle ke mwen kontinye travay pou ou nan mikwo radyo, fè m kado yon radyo. E lòske m te pran direksyon Montay Osekou, epi pandan ke m ap lapriyè, Bondye di m ke, Job, m ap ba w yon radyo, men m ap ba ou l, fòk ke ou gen kay pa w avan. Paske l di, si m ba w radyo a pandan ke ou nan lwe a, donk pèsekisyon an pral anpil pou ou, ou pa pran pè. Ou p ap ka sipòte pèsekisyon sa yo, ou pral twouble twòp, donk m ap ba w kay ou avan, epi m ap ba w radyo a. Men byeneme, tèl di tèl fèt. Aprè 2 zan, Bondye ban mwen kay. Nan menm ane Bondye ban m kay la, epi mwen desann Jan Rabèl, m t al fè evanjelizasyon. Lòske m rive anba a, mwen resevwa yon apèl. Gen yon sèvitè ki di m, Pastè Job, Radio Lumière Miami ap mande pou w rantre rapid. Epi m di, men non, men kisa k genyen? Paske moun yo pa twò abitye avè m, men pou ki rezon ke y ap mande pou mwen? Epi lè m rive isi, sèvitè la ban mwen kontak PDG radyo a ki se frè Simon Vilnord. Epi mwen rele l, mwen pale avèk yo, l ap di m kòman ke li apresye mizik mwen yo, donk ke l te vin Ayiti nan misyon, li achte CD mwen, donk se mizik yo k ap pase sou antèn Radio Lumière Miami. Epi aprè, li mete m an kontak avèk pastè Beliane Guilloto, ki te gen yon emisyon chak 5 è nan maten pou 7 è. Epi c'est alors que pastè Beliane te di m konsa ke fòk ke mwen medite pou yo nan emisyon Kowòt matinal la. Yo te ban mwen 5 jou. Men byeneme, lè m pral tèmine, gon sèvant ki rele m ki di m, Pastè, ou beni m anpil, mande m sa ou vle m ap ba ou l. Èske w tande sa m di an? Lè m pral tèmine, sèvant lan di m, mande m sa w vle m ap ba ou l paske w beni m. M te reponn sèvant lan rapid. M di, si m jwenn gras nan zye w devan Bondye, Èske w ka fè m kado materyèl radyo sa yo ke m pral mande w la? Alò, radyo sa ke m pral mande w la. Li di, ki materyèl yo ye? Rapid, m te tcheke Maestro Kensky, PDG Radio Nouvelle Vision. Maestro Kensky te fè lis aparèy yo, epi m voye yo bay sèvant lan. Rapid, li di, pa gen pwoblèm, fè yon ti tann mwen, m tande kri, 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 l ap ekri. Rapid, li di m ke li gentan òdè tout materyèl sa yo Lachin. E li di rapid, men aprè konbyen jou ke m pral resevwa materyèl sa yo nan DHL, Pòtoprens. Èske w tande kòman Bondye fè demach la? Ou tande kòman Bondye fè l? Èske w tande kòman Bondye fè demach la? Tande byen. Yè oswa frè Limage te di yon bagay. Pou w beni, fòk Bondye te beni yon moun deja. E Bondye ap sèvi avèk moun sa a pou ke li menm pou l beni w, pou ke l leve w an dinite. Èske w te sezi pawòl sa a? M te sezi l. Kounye a la, jodi an, tande byen, jodi an, pami gran stasyon radyo, donk, ki gen nan depatman Latibonit lan, Rapha se youn nan yo. Men tande byen, legliz, si pa t genyen yon frè Simon Vilnò, si pa t gen yon pastè Beliane Guilloto pou te beni nan ministè mwen, pou te ban m aksè pou m pale sou antèn Radyo Limyè, e lè w di Radyo Limyè Miami, an rezime, ou di tout sa w te dwe di, paske Radyo Limyè se yon gran stasyon radyo, donk ki kouvri tout mond lan. Donk se la a Bondye te pase pou ke Radyo Rapha nou genyen l jodi an, ki koz anpil, anpil, anpil moun vini a la repantans, anpil moun sove, anpil moun dyab t ap maltrete jwenn libète gras avèk stasyon radyo sa a ke Bondye ban nou nan vil Gonayiv. An tou premye lye, bat yon gwo bwavo pou Bondye ki te fè frè Simon Vilnò renmen ministè mwen, ki te fè li ban mwen antèn radyo l, mikwo radyo l pou ke m preche levanjil la, e moun ki t ap tande, yo chwazi beni m. Frape men w ankò pou li ankò, trè fò. Gon grenn bagay ou pral fè pou mwen ankò, menm ti bagay la. Moun sa a ki t ap tande Radyo Limyè a, ki te di ke m beni l, mande l sa ke m vle l ap ban mwen l. Li pa manman m, li pa papa m. Lè m te di l ke se yon stasyon radyo ke mwen bezwen, li pa t pale anpil. Li te sèlman di m voye materyèl ke m ap bezwen yo ba li. E rapid, li te òdè yo. Men byeneme, frape men w pou fanmi sa a. Frape men w pou yo. Pli fò. Amen. Tande byen, men byeneme. Lòske materyèl yo rive nan DHL Pòtoprens, DHL rele m, mwen deplase, m al chèche materyèl yo. Lè m rive, yo mande m tracking number a, donk mwen bay li. Ok, epi yo gade, yo di, ok, mesye, ok, pa gen pwoblèm, ok. Materyèl sa yo, se pou ou yo ye. Yo ouvri yo. Men byeneme, lè moun yo gade, yo wè kantite materyèl ki vini. Lè sa, nèg pa t gwo gason, se sèlman dan m te ye, m fenk leve nan maladi. M chèch. Moun yo gade m depi sot anba, rive nan tèt. Y ap gade m, y ap gade m, kòmsi ke yon emetè, 1 kilowat, e pa nenpòt ti emetè, lè yo pale w de 1 kilowat, se yon emetè long pòte. E fò w genyen yon sistèm enèji, donk, ki trè pèfèk pou ke ou kapab pase menm a 300, a 400, a 500 wat. Se gwo koze. Ou konn sa yo fè? Yo fin gade m. Epi yo ban m yon bil. Yo ban m yon bil. Mezanmi, yo tèlman mande m anpil lajan pou emetè a, se kòmsi se achte y ap fè m reachte l ankò. Epi, m fin gade bil la, m di, e, m di, bon, mwen menm, m poko janm manyen kòb sa nan vi m. Ki kote m pral jwenn kòb sa pou m pran materyèl yo? Epi m di, m ap vini. Ban m yon ti tan. M rele dam nan ankò. M di, madam, kantite kòb ke yo mande m pou materyèl yo la, mwen p ap gen kòb sa pou m pran yo. Dam nan di m, Pastè Job, aparèy sa yo, yo p ap sou kont mwen ankò, se lè yo rive lakay ou. Men toutotan aparèy yo deyò, tout depans se sou kont mwen depans yo ye. Se gwo koze, hein? Epi, rapid mwen bay nimewo direktè la, dam nan rele l, epi apre kèlke minit, li depoze kòb la sou akawon direktè la, epi l di, mesye, ou mèt ale, men tout materyèl yo. Men byeneme, lè m fin resevwa materyèl yo, kòmsi m santi m pa sou tè a, paske m wè se mwen ki pral gen radyo, tout grangou m pase, tout swaf mwen pase. M fè jounen an, m pa swaf, m fè jounen an, m pa grangou. M ap priye Bondye ki lè bis sa ap rive nan vil Gonayiv pou m wè vre m ap rantre avèk materyèl sa yo lakay mwen. Men byeneme, lè m wè bis lan rantre Gonayiv vre, m pran yon kamyonèt, li vin depoze m la avèk materyèl yo. Lè m rive, m bliye salye timoun, mwen bliye salye madanm, m jis rantre. Lè m rive, men byeneme, ou pral tande koze wi. M reouvri bwat yo ankò, m ap gade materyèl yo. Kote m kouche a, ou konn sa m fè? M leve tout materyèl yo, m mete yo anba zorye a. M fè nwit lan, m kouche sou yo. Tanzantan lannuit lan, m ap gade. Tanzantan, m ap gade. Tanzantan, m ap gade. Men byeneme, se gwo koze. Se gwo koze. Epi, rapid, mwen kontakte yon zanmi m, epi m di l, materyèl yo vini, li di m ap mennen w nan Conatel pou ke w al fè swivi yo. Men byeneme, lòt bagay ankò, lòske nou fin jwenn aksè pou ke radyo a dans l'air, gade, nou pral nan cho pi rèd. M achte yon premye Delco pou 9000 dola, 9000 dola ayisyen. Gade, nou moute emetè a, nou ba l yon pwisans ki evalye a 300 wat. Delco a fè pow! Delco a eklate. Pwoblèm pi rèd. M retounen, m al achte yon lòt Delco ankò. Men byeneme, gade, m vle pou radyo a rive lwen. Delco kraze ankò. Wou! Gon zanmi m ki di m konsa ke fòk nou gen sistèm solè la, paske lè n genyen l, donk l ap pi bon pou nou. Nou mande moun yo, yo kontribye, nou arive gen 12 batri. Nou arive gen 8 pano solèy. Se istwa sa frè Carlos t ap di w la. Oh oh! Nou pran nan zizirit. Batri yo pa bon. Yo pa ka kenbe menm chaj menm pou 2 zè de tan. Oh oh! Nou nan pwoblèm pi rèd. Men byeneme, m santi m vrèman pa konn kisa pou m fè. M pa konn kisa pou m fè, paske tout rèv mwen se pou radyo a rive lwen e se pou radyo a rete dans l'air 24 sur 24. Gon lè m moute Teleco, m kòmanse joure Bondye. M ap tande radyo Ginen ki pa janm fèmen. Kèk lòt radyo ki pa janm fèmen. Radyo a pa ka rive la a Mòn Blan. E youn a m di Bondye kounye a, se yon radyo w ban m la a? Sa w ban m la a? Ou pa konprann lòm nan. Kòmsi Bondye fin retire m nan yon premye pwoblèm. Ou konprann? Li ban mwen radyo a kounye a la. Se kòmsi m gentan bliye si Bondye. Epi m di, m di, si w ap ban m yon radyo, ban m yon radyo. Si w ap ban m bon materyèl, ou konprann, si w ap ban mwen enèji pou ke radyo a rive kote l dwe rive a, ban mwen l. Epi m desann, tou boude. Nan aswè, pastè Jòj rele m, li di, pastè, m wè yon granmoun ki parèt devan m, li di m konsa, lòt semèn la, se limen Rafa pral limen nan mòn Teleko. M di, nan mòn Teleko, Bondye di w l pral met radyo a? M di, alò, misye di m wi. M di, mèsi Bondye. Èske w konnen ke mes bien-aimés, moun Bondye yo, gade, on sèl kou, mes bien-aimés, Bondye tèlman touche kè moun, mwen ranmase 21 000 dola ameriken. Nan 21 000 dola ameriken sa a, m pa achte yon chasè dlo ladan l, m pa achte yon sirèt ladan l, mwen pran tout kòb sa a pou n achte tout pano solèy, batri, yon pakèt lòt bagay, tout kòb la depanse nèt. Èske w konnen ke Bondye fè n genyen 67 kilowat kouran prive? Èske n tande konbyen kòb Bondye fè n jwenn? 21 000 dola ameriken. Bondye ban nou 67 kilowat kouran prive ke n genyen kote ke radyo a ye kounya a. Radyo a limen 24 su 24. Gen pafwa loray pase l fon dega, rapid Bondye ban nou lajan, nou mande zanmi nou yo, yo kolabore avèk nou, radyo a toujou rete limen 24 su 24. Men byeneme, fè yon sistèm sèlman pou 21 000 dola ameriken, sa pa gen jwèt ladann nan peyi difisil. Frape men w pou Bondye. Frape men w pou moun sa yo. Sa pa gen jwèt ladann. 67 kilowat kouran prive. Yon radyo rete limen 24 su 24 ap preche levanjil. Frape men w ankò, frape men w toujou. Sa pa gen dan griyen ladann. Ban m di w. Men, tande byen. Gen nèg depi kòb sa tonbe nan men yo la. Ou la pastè Job. Tèt a yo eklate, yo fou. Ou panse se nan radyo yo t ap al depanse kòb sa? Hein? M pa pran yon goud ladann mes bien-aimés. Madanm mwen, pitit mwen. Donk poukwa lè radyo sa ap monte, lè tout kòb sa ap depanse, yo voye toule 3 timoun yo tounen pou kòb lekòl? Madanm mwen fache l boude, oh, oh, se paske ou pa renmen fanmi, ou pa renmen pitit, bagay sesi, bagay sela. M di, ey, towo, pe la. Ou pa konprann sa k ap fèt la, pe la. Pe la. Men byeneme, moun ki konvèti gras avèk stasyon radyo sa, se bagay ekstraòdinè. Èske w ka ede m di beni swa Letènèl? Èske w ka ede m di beni swa Letènèl? Èske w ka ede m kriye pi fò, beni swa Letènèl? Men byeneme, radyo a, nou pa vann lè ladan l. Nou pa vann lè nan radyo a. Nou pa gen piblisite k ap pase pou lajan. Radyo a, maten, midi e swa, nenpòt lè l ye a, se levanjil w ap tande ladan l. M jwenn yon seri de antreprenè, donk, ki konn vin ofri n lajan pou ke nou kapab ankò woule spòt pou yo. Mwen di non. Si Bondye ka fè n kado lajan pou n fè tout travay sa yo pou li, yon spòt ki pa ka glorifye le non de Dye, ki pa gen anyen a wè avèk levanjil, m di non, m pa ka kite sa pase nan radyo a. Se sa k fè ke m ap di nou maten an, Job Fédélon pa gen radyo, m pa gen radyo. Radyo a, li pou Bondye ki kreye syèl yo ak tè a, e radyo a la pou l preche levanjil sou jenerasyon pa m nan, e jenerasyon k ap vin aprè m nan, e jenerasyon k ap vini, k ap vini, k ap vini, k ap vini, k ap vini. L ap kontinye, paske Radyo Rapha se yon eritaj li ye, yon eritaj de jenerasyon an jenerasyon. Rapha ap kontinye preche levanjil. Men byeneme, gen de chòk ki konn pase, franchman, se jou m konn pa gen yon goud nan pòch mwen. Se jou kote ke moman yo konn nwa. Epi w gade w wè se mwen k ap mande lajan, lajan an vin nan men m, epi m pa ka manje lajan sa a, lajan sa a n sèlman itilize l pou ke radyo a kapab rete dan lè.